E jan n ap gade a la, men kòman moun marye nan peyi Panama, paske moun nan lè l marye, e sè legliz yo gen k achte televizyon, gen k achte kabann, gen k achte gwadawopa, gen k achte tab, gen k achte chèz, gen k achte tout bagay nèt. Daprè mwen menm, se kòmsi m wè moun yo achte menm kay pou dam nan rete, yo met ansanm. Aprè sa, ou p ap gen tèt cho menm. Ou pa k ap fè maryaj fòse. Moun sa yo la, etandis yo gentan gen tout bagay lakay yo menm ki yo ka al bat lamizè pou yo si te ka manje. Gen k vin a bonm, gen k vin avèk diri, k vin a tout bagay nèt. Se konsa yon maryaj fèt. An Ayiti, moun y ap fòse w marye, aprè sa, menm yon chasè diri yo p ap pot ba ou pou manje. Aprè sa la, lè ou tande a yo menm ankò k ap vin fè reyinyon. O, moun sa yo pa menm pa nan kont. Moun nan fèk marye pou l antann li a mari l, men yo pa konnen ki grangou dam nan ap pase. Yo pa konnen kisa moun nan ap pase nan relasyon. Gen de moun yo, moun levanjil yo kouri marye, ki pa menm te gentan, yo pa menm konn moun nan tèlman vre. Y ap prese marye. Men maryaj monchè, mwen nan peyi sa m ta rete. Se peyi sa wi ki, ou konprann, yo fè moun yo fè ti afè yo anvan yo marye, yo pote tout bagay nèt. Yo pa lage chay la sou gason, sou fanmi fi a, e tout radòt, ou konprann. Baw! Pa bliye abòne ak chanèl la, Joseph Modern Haitian depi lakou Brezil, Cuiabá, Mato Grosso. E jan n ap gade a la, men kòman moun marye nan peyi Panama, paske moun nan lè l marye, e sè legliz yo gen k achte televizyon, gen k achte kabann, gen k achte gwadawopa, gen k achte tab, gen k achte chèz, gen k achte tout bagay nèt. Daprè mwen menm, se kòmsi m wè moun yo achte menm kay pou dam nan rete, yo met ansanm. Aprè sa, ou p ap gen tèt cho menm. Ou pa k ap fè maryaj fòse. Moun sa yo la, etandis yo gentan gen tout bagay la.